Gwo salitasyon pou nou chak k ap gade videyo sa nan lè sa. Non pa m se Rosenico Philippot e m la ansanm avèk nou pou ke n kapab aprann e ansenye bèl bagay ke w ap renmen. Jodi a nou la pou ke n kapab aprann nou yon bèl chan, yon bèl chan. Men avan m ale pi lwen, kite m pran letan pou m kapab salye nou chak k ap gade videyo sa a nan lè sa. Nou nan tout peyi a nèt, nou nan tout mond lan nèt. Chili, Brezil, Sendomeng, Ayiti, Kanada, Frans, Naso, yon ti Provo. M salye nou tout, m salye nou tout. Apre sa, Ayiti, m salye nou tout nèt, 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 nèt. Epi moun ki nan peyi Lèzetazini tou, mwen salye nou tout nèt, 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 nèt. Ok, jodi a nou pral aprann yon bèl mizik, yon bèl mizik. M kwè avan m ale pi lwen ankò, fò m remèsye chak moun tou ki abòne nan chanèl Koze Mizik la. E nou remèsye tou chak moun tou ki fè pati de fanmiy Koze Mizik. M salye nou tout k ap gade m nan lè sa a. E pa bliye, depi jodi a m ap kòmanse anonse sa. M panse m te kòmanse fè sa depi nan live ki te pase yo. Le 20 me, ap fè Koze Mizik 3 zan. E nou gen pou nou òganize yon bèl konsè kote n ap gen diferan atis k ap chante ansanm avèk nou. Nou konn se Koze Mizik, se jwe nou pral jwe mizik, se chante nou pral chante. Ok? Alò, mwen konte sou sipò nou, e paske n ap live sou Facebook e n ap live tou sou YouTube pou moun ki p ap ka la nan pwogram sa. Ok! E mizik m gen pou nou aprann la, se nan ane 2007, se te pou la premyè fwa ke mwen ta pral moute lanmè, e m ka di se te vrèman difisil, e lè sa mwen moute, non sèlman m moute lanmè, men se batiman ke m te pran, m t ale Latòti, nou te pran prè de 45 minit anviwon konsa sou lanmè a, e lè sa se lanmè, e batiman sa se batiman a vwal. Se te yon gwo eksperyans ke li te ye pou mwen. Lè sa m t ap deplase ansanm avèk yon gwoup ki te rele Vision Céleste. Yo ta prale an misyon, e mwen ki te mayestwo gwoup sa a, e ke yo te deside al avè m, e se lanmè. Se yon bagay m te di ou kwè m ap janm monte. Anfen, mwen te monte lanmè ansanm avèk gwoup la. E lè m ke m nan batiman an, m ap reflechi, m ap di, pa gen anyen ki kenbe l la, si gen kèk gwo reken ki la, mezanmi, mwen. E sitou lè batiman ap kouri ak vwal, yo di m se yon bòy kouri, m pa t janm konnen sa. Ok, chak kou m wè dlo ap rantre, kè m sote, chak fwa m wè dlo ap rantre, kè m sote, yo di non, e fò gon bò ki peze menm, san kwa batiman ka koule. M di a bon. Epi se nan menm moman m t ap reflechi pou ke m t ap reflechi otou de kèk pòsyon dekriti, ou konnen. Epi lide m te tonbe lè Jezikri te nan kannòt la ansanm avèk disip yo. Epi te gen gwo, gwo tanpèt, gwo van ki te leve. Epi nèg yo kè a yo te sote. Epi yo te di konsa ke mèt la, n ap peri, kisa w ap fè pou nou? Ok, sa gen anviwon 16, 15 a 16 an de sela, chan sa te gentan ekri, men petèt nou menm nou pa t ankò janm konnen li. Ou konprann? M te deside jodi a moutre nou chante sa. Nou gen dwa chante nan legliz nou, nou gen dwa chante nan gwoup nou. Sa se yon kado de Koze Mizik. N ap aprann chante sa e yon lòt videyo, m ap moutre nou kòman li amonize, kòman nou ka jwe li tou. Alò, m gon kibòd ki la ansanm avè m. Menm si nou pa wè l. Ok, m gon kibòd ki la. Ok. N ap ka konnen akò yo. Men pou kounya la, m ap sèlman chante yon ti bout ladan pou nou. M ap chante, se yon refren ansanm avèk yon stwòf ke li genyen. M ap chante l pou nou. Nou menm nou ka tou aprann li kounya la menm. Ou pa bezwen pè montre gwoup, pa gwoup, chœur d'adoration, ou di mwens lè w ap moun ki la pou fè adorasyon e louwanj nan legliz nou, nou ka fè yo, ok? Pa gen pwoblèm, aprann chan sa, E ke n a di m kisa nou pa renmen ladan l, kisa nou renmen. Men de tout fason sa se yon kado. Alright. Ok, m ap jwe mizik sa nan sol majè pou nou menm. Ok. Èske m dwe kòmanse nan refren an oubyen m dwe kòmanse nan kouplè a? Ok, kite m pran, kite m, kite m pran, kite m pran refren an pou nou. Si nou te konnen kilès Bondye ye, nou ta kouri lage vi n nan men li. Si nou te konnen kilès Bondye ye, nou ta deside fè sa l di nou fè. Alò, se refren an sa. Ok. Si nou te konnen kilès Bondye ye, nou ta kouri lage vi n nan men li. Si nou te konnen kilès Bondye ye, nou ta deside fè sa l di nou fè. Sa se refren mizik la sa, m montre nou avan. Se li menm ki pi fasil tou, e se li menm n ap wè yo repete plis. Stwòf la di konsa. Alò, se te, se nan Matye 8, vèsè 4, m panse sa. E nan Matye, antouka Matye 8, 4, se la m panse n ap jwenn istwa sa. Lè Jezikri te nan kannòt la oubyen se nan ti batiman ansanm avèk mesye yo. Ok, men kisa k te monte nan tèt mwen pandan ke m te sou lanmè a, epi m wè batiman ap, l ap fon bò, dlo ap rantre, e m wè moun yo kè kal, bagay sa yo. Epi m di konsa, disip yo te sou lanmè, gwo van te leve, yo te tèlman panike, yo di, Mèt, n ap peri. Jezi leve tou dousman, li di van, silans. Lamenm van te obeyi, lanmè a te kalme. Si nou te konnen kilès Bondye ye, nou ta kouri lage vi n nan men li. Si nou te konnen kilès Bondye ye, nou ta deside fè sa l di nou fè. Disip yo te sou lanmè, gwo van te leve, yo te tèlman panike, yo di, Mèt, n ap peri. Jezi leve tou dousman, li di van, silans. Lamenm van te obeyi, lanmè a te kalme. Si nou te konnen kilès Bondye ye, nou ta kouri lage vi n nan men li. Si nou te konnen kilès Bondye ye, nou ta deside fè sa l di nou fè. Jezi di van silans, lanmè a te kalme. Li di van silans, lanmè a te kalme. Jezi di van silans, lanmè a te kalme. O Jezi di van silans, lanmè a te kalme. Sa nou wè? Se yon bèl mizik, nou ka chante, nou ka kenbe l pou plis tan toujou. M pa bezwen pran yon pakèt tan ansanm avèk la, ansanm avè nou. Nou ka kenbe l pou plis tan, nou kenbe l, nou repran. Ok, disip yo te sou lanmè, gwo van te leve, nou repran l ankò. Nou pran si nou te konnen kilès Bondye ye, nou ta kouri lage vin nan men li. Pa vre? Se yon bèl mizik. Alò, m pa fè videyo sa twò long. M pa fè li twò long. Mwen espere ke nou renmen sa n te tande a. Nou renmen sa n te tande a. Epi, abòne, si toutfwa w poko abòne. Mwen envite w fè sa. Pataje videyo sa. Retande l, retande l, gade l, gade l ankò. Epi, aprann li. Epi, m ap tann nou pou nou ka vin fè yon solo pou m ka tande. Pa vre? Ok, ebyen, m kite nou la. Men pa kont, kite m eseye jwe yon ti kras ladan ankò pou nou. Jezi di van silans, lanmè a te kalme. Jezi di van silans, lanmè a te kalme. Si nou te konnen kilès Bondye ye, nou ta kouri lage vi n nan men li. Si nou te konnen kilès Bondye ye, nou ta deside fè sa l di nou fè. Merci et à la prochaine.